Mesdames et messieurs, bonjour et bienvenue sur Yes Show. Comme à l'ordinaire, nou swete ke semèn ou te byen pase. E mèsi deja paske ou branche sur Yes Show. Bonjour Ti Samson, kòman bagay yo ye? Doktè Yvon, salut, nou anfòm e nou pwofite pou n salye oditwa la. Espere ke moman yo te bon pou nou. M pa gen dout avèk Yes Show tou ki pral rantre lakay ou, ki deja rantre lakay ou, ebyen nou ret kwè ke tout bagay ap ok pou ou. Sans plus tarder, nou gen yon envite avèk nou, m panse li pa yon enkoni kounye la paske li pase nan show an deja, se majistra Gary Delmont. Rapidman n ap salye ou, mande ou kijan sa ye. Bonjou Samson, bonjou Yvon, bonjou oditwa la. Donk se yon plezi pou m te reponn a envitasyon an pou yon dezyèm fwa. E mwen si e sèten, ti tan n pral pase la, nou espere ke oditwa la kapab tire pwofi de ansanm de bagay nou pral diskite yo. Doktè Yvon, kijan w ye? Monchè nèg pa m, kòm alòdinè, nou pa pli mal. Sa a ete. M ka wè sa. Byen ke semèn yo, se de jou an jou bagay yo prale de mal an pire, bon, sepandan, bon, nou kapab di Bondye bon. Ou konprann mwen? So, men pwen ke nou pral diskite nan show a jodi a, nou pral pale de aktyalite k ap pase nan peyi Dayiti, sitou sa ki konsène premye minis Henry Ariel. Ariel, e nou pral omwen fè yon ti analiz sur posibilite pou gen eleksyon nan peyi Dayiti, èske sa fezab, èske si nou ta va gen eleksyon, kisa nou kapab espere? Men avan menm nou rantre nan sijè pou jodi an, nou ta vle omwen antanke nou gen yon espesyalis ansanm avèk nou, ta renmen fè l, I mean, aprann omwen, mande l kisa l panse de akizasyon Ariel Henry antanke premye minis, ki ta fè konprann ke li te yon moun ki te nan kontribye oubyen menm patisipe nan asasina prezidan Jovenel Moïse. E jouk jounen jodi a, apre lajistis nan peyi Dayiti ap pa vrèman reyalize anyen nan envestigasyon an. Non. Bon, alò, pou m dirèk avè nou de sa m panse, nan sa ki gen a wè asasina prezidan an, se ke premyè erè an, li soti de la pa de otorite ki te imedyatman asasina fin pwodui, otorite ki te konsène e ki pou te enstwi dosye an, fè ankèt la, eksetera, se te di ke debi an te mal fèt. Donk, ou menm lè w ap gade l aux yeux de la loi, aux yeux de prensip ki etabli yo, gon jan reyaksyon sa yo rive, gon jan pou enstwi li. Se di, depi nan debi a, moun ki gen yon ide sou lwa, gentan wè ke kesyon pou fè jistis a prezidan an, depi nan demaraj la, ou gentan ap antrave l. E lè w wè l ap fèt konsa, ou menm ou kòmanse ap kestyone pou ta mande ki kote asasina sòti. Èske w konprann? Ki kote asasina sòti? Mwen se youn nan moun ki fè aksyon an, moun ki akize e ki pwodui aksyon an jiskaprezan, se de etranje, se sitou kolonbyen yo mele avèk sitwayen ayisyen orijin, sitwayen ameriken dorijin ayisyen. Men w ap gade aux yeux de la loi, depi jan nèg yo enstwi dosye a, se jistis ap fè lwa ap aplike. Nèg yo fè tout sa yo fè pou menm etranje sa yo ta libere. Absoliman. Yeah. Donk, bon, ou poze men sou yon gwoup moun ki vin fè aksyon, vin asasine yon prezidan e menm nenpòt kèl ki sitwayen. Men lalwa di, toutotan ke poko gon jijman ki fèt nan aksyon sa, moun yo se de Akize. Des akize, des prezime asasen. Men lalwa di w, imedyatman ou fin apreyande moun nan, men konbyen tan pou fè jij tande l. Pou l fè parèt devan jij. Bon, se vre ke gen pwoblèm, difikilte nan sistèm jidisyè, men èske pa t gen jij? Poukisa moun sa yo fè tout sa yo, tout tole sa yo? Epi dezyèmman, gen de moun, otorite ki te parèt pati prenant nan ankèt eksetera, se de moun pou ki te dèyè bawo. Se de moun pou ki te gentan gen de otorite ki mete moun sa yo apa paske yo ta sipoze kestyone moun sa yo otou de sa. E pami yo, direktè polis lan, pami yo, minis jistis lan, e tan dot. M di direktè polis lan paske lapolis rete sèl fòs ame k ap pèmèt Leta ayisyen ede l pou l mennen politik li sou le plan sekirite eksetera. Minis jistis lan de pa non li, minis jistis e de la sekirite piblik. On moun tankou minis enteryè la. Se pa de moun pou ki t ap pale nan lari vin di oubyen pati prenant de bagay. Alò, kòman yo fè asasine yon prezidan de tèl manyè, alò nou estime ke asasine yon prezidan pa ka fèt di jou o landemen. Sa vle di gen yon espas de tan yo pran pou planifye l. N ap peye moun pou sèvis dentèlijans. Kòman sèvis dentèlijans a gouvèneman pa gen tan ka idantifye ke te gen yon konplo k ap fèt kont prezidan? Èske li pa t genyen l? Èske yo pa t idantifye l? Fò nou konnen l. Si yo te idantifye l, yo pa anpeche l, kounye a èske yo inosan? E akizasyon tonbe sou Ariel Henry, epi yo, menm komisè sa li mete entèdi pou Ariel Henry kite peyi a. A di si l ta vle kite l. E menm kote sa fin fèt, li pral revoke menm moun sa. M panse sa di tout Ayisyen yon bagay. Wi, li tandansye, men sa m te ka di, sa m konprann mwen menm, un petit peu selon la loi, se ke lè aksyon sa yo rive, erezman yo jwenn moun ki komèt aksyon an, sètadi ki pwodui aksyon an. Men kounye a, apati de moun sa yo, yo ka jwenn otè entèlektyèl. Entèlektyèl la, yeah. Ou ta ka konsidere on moun tankou Ariel Henry, yo ta ka konsidere kòm otè entèlektyèl. M pa konn si w konprann non. Paske yo jwenn li fè konvèsasyon avèk yonn nan moun ki prezime otè entèlektyèl la. Men, yo pa jwenn moun sa. Men moun sa tou, kesyon m ap poze, paske lè aksyon poze, se ke apati de premye eleman w jwenn nan, si w kondui ankèt la byen, se li k ap mennen w nan plizyè pis. Nan plizyè, yeah. Kesyon, I mean, kesyon, repons. Se li k ap mennen w, yeah, nan plizyè pis. Mentnan kounye a, m p ap defann pèsonn. Pèsonaj yo di Henry te pale avèk li a, pèsonaj sa se yon pèsonaj enfliyan ki pami nèg yo, on dirè ke se yon gwo nèg pami nèg yo. Li te nan kabinè minis jistis lan tou, jiskaske lè bagay la ap pale, minis jistis lan te fè sot yon nòt ki di ke misye pa t fòmèlman nan kabinè l. Si li pa t fòmèlman nan kabinè l, li te nan kabinè l de manyè enfòmèl. Pa gen manti nan sa. Kòmsi se sèl sa ki gentan retire minis jistis lan de dout paske misye te nan kabinè l la. Sa se 1. Men lefèt ke minis jistis lan vin pran pozisyon, yo gentan bliye l. Jistis pa ka fè konsa. Non. Mentnan kounye a yo vin jwenn Ariel Henry te pale avèk yon prezime otè entèlektyèl. E pozisyon misye te kanpe a, on dirè ke li te nan anviwònman kote krim nan poze a. Jiska prezan, sa se de endis ki ta sipoze fè ke yo kesyone Ariel tou. Men mentnan, selon mwen menm, yo ka, lè bagay yo pwodui an Ayiti, yonn nan pwoblèm nou gen nan aparèy lan, Menm otorite yo k ap mennen peyi a e ki nan jistis lan, yo kraze tout tribinal yo pou mennen tribinal yo nan rezo sosyo yo avèk nan medya. E sa tout fè. E sa tout fè, si w gade nan ajisman yo. Ba yo pa ka nan medya. Mentnan, kisa k ta dwe genyen? Se paske te gen de vid nou te lese depi lè yon seri bagay ki te rive, sa fè lè y ap pwodui kounye a, nou vin pa gen pòt pou n sòti. Paske nan sistèm demokratik, petèt n a pral rantre ladan l, m pa konn si w konprann non, se lalwa k prime. Personne n'est au-dessus de la loi. E se pèsonn pa chèf tou. Se sa k fè mwen nan demokrasi, m pa renmen mo chèf la, m renmen mo sèvitè. Depi w wè nèg la ap frape lestomak a li, l ap di w se li ki chèf, li gentan obsede pa pouvwa, l ap dewoute de sa demokrasi a ye, n a pral rantre nan sa. Ò, yonn nan prensip, eleman ki konstitye demokrasi a, se kontwòl. E y a pral montre w ke yonn nan antite ki dwe asire kontwòl lan, se petèt pèp la, majorite a. N a gentan vin nan sa. Men mentnan, se vid sa yo ki te genyen, ki fè ke gen nèg ki pa ka al devan lajistis. E se pa paske prezidan mouri a ki fè sa rive, menm avan prezidan sa te rive. Gen moun, depi yo kesyone yo, nou sonje gon jij ki te mouri depi sou Martelly, paske gon jij ki te mande envite madanm misye pou l te vin tribinal la. Yo di m yo tèlman fè presyon sou misye, bagay kriz pran misye, misye mouri. Avan prezidan nou sot mouri a, yo te envite madanm li tou sou yon akizasyon. Èske n ap fè peyi? Èske n ap fè ipokrizi? Se sa fè mwen m pa vle vin sou bagay sa yo twò souvan. Paske mwen menm, lè m ap fè yon analiz, m ta vle rete selon les faits, selon la loi, paske pèsonn pa au-dessus de la loi. Mentnan, lè ou ap gouvène, se ou bagay la rive, ou pa fè sa lalwa mande. Kòman ou pral mande yon lòt moun? Kòman ou pral mande yon lòt moun lè ou sibi l? E se sa k ap pase la. Mentnan, gen seri de prensip tou ki etabli ki fè ke, pa egzanp, les hauts fonctionnaires de l'État, m pa konn si w konprann, lalwa defini jan pou yo parèt devan lajistis. Pa egzanp, yon premye minis, ou konprann, lòt, men palmantè, etsetera, yo ka komèt yon enfraksyon, yo kay devan lajistis, men gon sòt dotorizasyon pou ki fasilite ke sa fèt. Jodi a, ou gen absans de prezidan, selon prensip lan, se prezidan ki ta dwe otorize, ou konprann, pou PM nan ale devan lajistis. Jodi a, on dirè ke premye chèf la se PM nan. Ki lè nèg ayisyen te inosan konsa, anpil fwa? Ki lè nèg yo te onèt konsa? M pa konn si w konprann non. Ki lè nèg yo te demokrat konsa, lè yo fin gen tout pouvwa sa, m pa konn si w konprann, pou y aksepte lajistis rele yo, menm si nan sa lajistis ap aplike a, s on moun, otorite sibaltèn ki twouve l nan ba nivo a k ap fè egzekite l. Se pa yon pwoblèm Ozetazini. Paske komisè gouvèneman, eksetera, se pa komisè a pou wè. Non. Se wòl l ap jwe a, si se li k plase pou fè sa lajistis mande a, li dwe fè l. Paske an gwo, sa l reprezante a, se lajistis li reprezante. Mentnan, kounye a m pral konkli. Pale avèk Badio, se pa li k pwoblèm nan, sa depann nan ki konvèsasyon, paske Badio pa t nenpòt ki moun ki te nan lari a. Tande byen wi sa m ap di a. Badio pa t kèk moun, se te yon moun ki te nan ekip la. E koute, prezidan ka fin asasine, w ap pale ak tout moun pou konn sa pou fè, pami yo, asasen an. Asasen an ladan, ya. Sa vle di pale sa, pale sa se avan oubyen aprè? Yo montre ke gen nan pale yo ki fèt avan, men gen nan pale yo ki fèt aprè. Toujou Ariel Henry. Wi. Mentnan kounye la, kesyon m ap poze, aksyon sa a bay dout, e jij k ap enstwi dosye a, se nòmalman fò l ale nan pis sa a. Men mwen menm bemòl m mete a, m p ap kouri di ke misye se yon asasen. Paske, wi, an palan de Henry, paske m pa konnen sa ki di a, e moun l ap pale avè l la, se youn pami yo. Se si ke gen lòt moun ki zanmi e krim nan fè mal, ki pale ak anpil lòt moun. M dakò. E lefèt ke jan prezidan asasine a, ou wè se yon krim planifye, ou po vrèman, ou poko konnen otè a. E ou konprann tou, mwen menm, nan lèkti pa m, m konprann ke aksyon an pa soti lwen. Li soti nan ekip. Nan anviwònman an. Nan anviwònman. Si li soti nan anviwònman, nenpòt ki moun ka koupab, men ou gen dwa nan ekip lan, ou pa koupab, ou pa la k koupab la. Paske li pa soti deyò. Konprann byen sa m ap di w lan. Mentnan, ou ta bezwen konnen kisa ki di. Men, an nou klè, aksyon Ariel vin poze a tou, li te deja ilejitim, li te deja prezans li pa fonde sou lalwa, li desann, li diminye lejitimite l, paske menm si misye pa ta koupab, li ta inosan, men aksyon an tandansye. Men mwen menm an tèm de prensip, li t ap rete si efektivman misye vle rete konsekan avèk lalwa, fò lajistis ta tande l. Men kounye a grenn pwoblèm m genyen an, Misye ka. Grenn pwoblèm m genyen an, mwen menm tou m gen di mal pou m wè kounye a se minis jistis k ap montre li twò zele. Lè di premye pwoblèm m genyen an tou, kòman fè se minis sa tou ki gen dwa ap vin poze Ariel kesyon? Li pa ta dwe la. M gen enpresyon se sa. E mwen menm èske li inosan tou? M gen enpresyon se sof misye koupab, li konnen l koupab, oubyen li fè l paske se mwen k chèf. Èske w wè sa m di w la? Non men, non men, men ekoute, ekoute, wè, ekoute paske la nou vin nan la loi du plus fort. Nèg yo pa gen okenn prensip ki reji moun ki otorite la. M ap pral di yon bagay, lòt jou m ap di sa ak yon nèg. On nèg ki gen fòs legal, popilasyon, zam nan men l, li ka rantre palè nasyonal, li chita. Li ka fè l wi. Nan moman nou ye la. Ou te gen dwa kòm senp sitwayen ou vle prezidan, ou posede tout fòs kontrenyant yo pou nèg, pou lòt fòs ki anba yo ka venk yo. Epi ou prezidan. Paske se yon prezidans ki nan lari. Èske ou konprann? Kounye a lè prezidans lan nan lari, lè plizoumwen yon fason ou lòt gon rezon ki fè ke nèg la la, ekoute, nan abitid nou, nan abitid nou, nou chwazi demokrasi kòm yon ideyoloji pou mennen politik nou. Men nan ajisman nou, nou poko janm parèt yon demokrat. Menm. Menm. E se la pwoblèm nan chita paske demokrasi an, li chita sou lalwa. Men ban m di w pawòl mwen. Ou di yon pawòl la kòmsi m pa ta vle rete sou li, men sepandan, si yon moun ap koute m ase souvan m toujou repete mo sa, se l'homme est le produit de son milieu. Nou Ayiti ki pase yon pakèt tan nan diktati, e se otomatikman lè w grandi nan diktati, ke w vle ke w pa vle, ou gon eleman, ou gon seri de trè de ke w akeri nan sistèm nan ki vin ta mande yon pakèt efò pou kapab soti. Ou konprann non? Antank Ayisyen, bon, nou di sa sou chwa deja. Antank Ayisyen, ou kwè prèske nan kominote pa nou, prèske depi nou chèf menm nou panse se pa gen moun ki ka poze n kesyon. Ou konprann mwen? Sa nan sosyoloji nou. Nan sosyoloji nou, nan fòmasyon nou. Se sa m di w, ou pa mèt. Si w gade sosyolojikman palan, depi pèp la fin vote yon prezidan, li bay peyi a. Li bay tout pouvwa nèt. Li bay pouvwa a. E se tèlman vrè, menm si prezidan fè tout sa li fè ki pa bon an, li toujou gon men. Epi gade yon lòt sibaltèn ki fè pi piti ke sa prezidan fè, yo mete li sou poto. Donk, sa se di, nou pa respekte prensip. E lè ou, mwen menm m te fè yon eksperyans tou nan pouvwa. Lè ou ap goumen pou rete a prensip, ou vin bèt nwa. Non, se ou k pwoblèm nan. Ou vin bèt nwa. Èske ou konprann? Mwen menm, bon, kòm emisyon an nou pa gen anpil tan, m te ka ba w egzanp, lè m vle rete a prensip, m vin viktim mwen. M vin viktim. Depi w vle aplike prensip kòm chèf an Ayiti, ou vin viktim paske non sèlman e pa anpil moun k ap fè efò a pou rete nan prensip lan, si l pa anpil moun, ou vin se ti, li pa gen efè eskonte. Nan nenpòt sosyete w ap evolye, ou vin diferan. Well, e, m panse n ap fè yon ti kite Ariel Henry. Yeah, an nou travèse, an nou kontinye sou. Si nou nan politik an Ayiti, nou pa ka kite l nèt. N ap tounen sou li ankò, sou akizasyon l lan, sou, sètadi, an rezime, menm si misye pa ta koupab, Men, apati de eleman yo jwenn la, s on pis pou yo ta eksplore. Epi aksyon l tou. Mentnan, si n ap rete nan selon prensip, selon lalwa, personne n'est au-dessus de la loi, donk, misye ta sipoze ede lajistis. Absoliman.